Nou salye moun Afè Bon TV. Donk, nou santi ke vrèman vre de jou an jou, sitiyasyon yo vin pli konplike nan peyi Dayiti. Matisan tounen zòn wouj. Leta dan lenkapasite. Sa k fè m mal, se paske mesye opozisyon yo te di depi Jovenel Moïse ale, nan 2 semèn, pwoblèm ensekirite ap rezoud, tout pwoblèm yo ap rezoud. Tout done yo ap chanje. Wi, an reyalite yo chanje. Paske kidnapin nan vin pli fò, kòripsyon an vin pli mal, e asasen okipe palè nasyonal, se asasen menm ki okipe tout ministè yo, palè nasyonal anba men asasen Ariel Henry, e André Michel, kriminèl o sipèlatif absoli, di li 5 a 0, e paske li akapare ministè richès peyi a, l akapare yo. Pèp ayisyen, mwen t kwè ke pou Ayiti delivre, fòk nou fini avèk André Michel. Fòk nou fini avèk André Michel, fini avèk Don Kato, fini avèk Ariel Henry, fini avèk Nenel Cassy, Youri Latortue, e Valière Beauplan, e Edmond Supplice, e yon pakèt ekip voryen ki kondwi peyi Dayiti nan eta sa a kote l ye la a jounen jodi a. Akonpaye Pierre Espérance nan dwa de lòm, advienne que pourra, lè a rive. Lè a rive. Paske nèg yo te di ke depi Jovenel Moïse ale bagay yo ap chanje, bagay yo vrèman yo chanje, paske kidnapin nan vin pli di. Kòripsyon an vin pli di. Ensekirite a sou tout fòm li vin pi mal. Vrèman yo chanje l. E pa gen espwa ankò, pa gen vi ankò pou pèp ayisyen. Pèp ayisyen pa gen anyen, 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 anyen ankò ke l ap defann. E pèp ayisyen rive nan yon moman pou l antre an rebelyon. Pèp ayisyen sipoze antre an rebelyon. Difè ke Leta pa kapab arete ni pyès moun nan baz 400 Mawozo k ap tiye moun lajounen, ki pran lari lè yo vle, li pa ka arete Ti Lapli, li pa ka arete ekip Izo a. Donk, li pa kapab antre nan Site Solèy, nan baz Ti Gabriyèl. Leta pa kapab regle anyen, donk pyès pyès Ayisyen pa sipoze asepte arestasyon sou tèritwa peyi Dayiti. Pyès grenn Ayisyen pa ta sipoze asepte ke pyès polisye ni jij de pè desène manda dèyè do pèsòn moun. Paske la a nan kapital la, nan zòn metwopolitèn nan, la a nan kapital la, men tout nèg k ap fè tout krim anndan peyi yo, anndan peyi a, Nenel Cassy ap manje moun, André Michel ap manje moun, Izo ap manje moun, Ti Lapli ap manje moun, Baz 400 Mawozo ap manje moun, Don Kato ap manje moun, Evalière Beauplan ap manje moun, Ariel Henry ap manje moun. Donk lè a rive pou pèp la antre an rebelyon pou l pa asepte pyès polisye, pou yo pa asepte pyès jij de pè, pyès komisè gouvènman, pyès chèf jij denstriksyon desène manda dèyè do pèsòn moun. Paske pou ta arete yon grenn Ayisyen k ap viv pezibleman, fòk nèg yo ta al arete ni Izo antre al pran n kote li a. Paske Izo pa nan kache li la a. Li la a nan Matisan, li pa fè wonn pòt li la a. Ti Lapli la a, li pa fè wonn pòt. 400 mawozo la a, yo pa fè wonn pòt. Donk, si yo pa ka arete nèg sa yo ki komèt dè milye de krim, ki apovri yon sosyete, si yo pa ka arete Ariel Henry, li pa vle prezante devan lajistis, pyès Ayisyen pa ta sipoze prezante devan lajistis. Donk, bagay la sipoze chavire, yon revolisyon total, gè sivil la ta sipoze kòmanse nan peyi Dayiti. Paske se pa serye pou yon peyi rive nan eta sa a, pou yon ekip visye, yon ekip kowonpi, vòlè tankou André Michel, tankou Ariel Henry, Evalière Beauplan, Don Kato, ansyen senatè a, ki te di ke Jovenel ale jodi nan 2 semèn tout pwoblèm ap rezoud. De jou an jou bagay la vin pi grav anndan peyi a. Ariel Henry manje Jovenel Moïse pou l te kapab antre Palè Nasyonal. Donk se pa serye, m kwè ke pèp la sipoze antre an rebelyon.